Coucou tout moun, byenvini sou chanèl la, non mwen se Kira la Diva du 24 sou tout rezo sosyo m yo, Snapchat. Coucou tout moun, byenvini sou chanèl la, non mwen se Kira la Diva du 24 sou tout rezo sosyo m yo, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. Si w poko abone a chanèl la, m pa konn sa w ap tann, fè l kounya pou te ka vin nan lis fanmi an, pou te ka vin nan gang nan. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, m espere ke pa gen okenn pwoblèm. M espere ke pa gen okenn pwoblèm bò kote pa nou. Mwen menm, sa va, n ap goumen chak jou. Talè konsa m pral travay, byen si. Epi apa sa, n ap pale anpil sou Snapchat avèk Instagram. M kwè depi sou Instagram mwen anonse ke videyo sa l ap soti vandredi. E kote m ap eksplike nou sa ki pase. Depi fevriye, m kwè n ap konbat avèk viris kowona an Ayiti, menm si li pa t osi frapan ke li ye an mwa de me an. E ke tout kote nèt, tout kote nèt gentan frape fò nan kowonaviris, yo te gentan, viris la te gentan vrèman, vrèman frape yo. But, nou te konn ap pale sou live, sou live Lisaz yo, epi nou te konn ap di sa nou fè pandan bagay yo, sa nou vle aprann, ki risk, ki opòtinite, ki dezavantaj. Ya, kowona pote anpil dezavantaj pou mwen o nivo biznis, e mwen kontourne l tou. Mwen kontourne sèten dezavantaj e mwen envesti m nan sètèn choz. So, m kwè depi nou sou chèn mwen an, se pa souvan nou wè m ap travay avèk de mak, nou wè ke mwen ap prezante nou sesi, mwen ap prezante nou sela. Se jis de choz ke m annik di nou ke m achte, mwen pa peye pou m fè sa, mwen pa bagay pou sa. But, bizarman, an 2020, avèk, konnen vision board mwen, bagay sa yo, m te pran kontak avèk yon mak, deja. Yon mak te pran kontak avè m o debi de 2020 pou nou te travay sou kèk pwodui. Paske nou konnen menm se yon moun ki vrèman an fonksyon de pwodui m yo. E m te ezite un peu. Epi, lè m wè bagay kowona, m di ou pa janm konnen. Ou gon sèl avantaj nan lavi, yon sèl opòtinite, petèt ke se dènye opòtinite m ap gen pou m travay avèk yon bagay ke m renmen, yon mak ke m renmen, poukisa m pa fè l? Whatever, te gen kowona, te gen twazyèm gè mondyal, te gen dènyè gè mondyal, se jan bagay la ou gen 14 jou pou viv. E alò, pandan tout tan sa yo, m t ap travay avèk mak sa yo, m t ap travay, m t ap bay ide, m t ap aksepte teste de pwodui e autres. E menm si se pa mwen menm, se yo menm, lè yo voye premye eboch pou m teste yo, m te vrèman, vrèman kontan. E jodi an, m la pou m prezante nou mak ke mwen anbasadris li pou tout ane 2020 an. Tout ane 2020 an, mwen anbasadris mak sa ki rele Gridou Beauty Cosmetic. Paj Instagram yo ouvri, m kwè an se moman la yo lanse paj Instagram yo. M pa konnen si sit entènèt yo a, sit web yo a lanse pou kòmand aletranje yo et autres, je sais pas encore, men mwen konnen ke mwen reprezante, je suis l'ambassadrice de Gridou Beauty Cosmetic pou tout lane 2020 e mwen reprezante mak lan an Ayiti. M pa konnen si gen lòt youtubeuses ke yo te kontakte, si gen lòt influenceuses ke yo te kontakte, men mwen menm mwen te travay avèk yo sou des choses ke mwen renmen e nan pwodui m pral prezante nou yo, n ap wè ke gen de non ke mwen mete, ke mwen te pwopoze, ke yo aksepte, bien sûr. E la mentnan, sa mwen deside fè, ke reprezante mak lan se bon, men mwen, bagay ki pi fou an, ke m ap mande poukisa, ou just reprezantan mak, li pa t nesesè pou te bagay, ou te ka just bay kòd pwomo et autres. Mwen di non. Mwen envesti prèske tout ekonomi m pou m achte prèske tout stock, premye stock Gridou Beauty Cosmetic k ap disponib nan Akira Boutique. Je sais, se yon bagay ki fou ke mwen fè, m pa konnen, m pa vrèman konn poukisa ke m te fè l, men m te santi kousen, epi m di m gon kominote dèyè m, e j'ai des amis, petèt ka, e j'ai des amis, e j'ai des connaissances qui pourront m'aider à vendre ces produits, paske gen m teste pwodui ke m konnen yo, ke m achte yo, m teste yo, e m renmen yo, paske ce sont des produits bio ki fèt avèk engredyan bio. E avantaj Gridou ba ou, se ke ou ka di men ki pwodui ou vle nan konpozisyon pwodui w lan. Paske m konnen gen moun ki alèji avè yo, yo eseye itilize. 95% de pwodui natirèl, de pwodui bio nan ba yo a, paske nou konnen 5%, 1% fò yo jere bagay konsèvasyon e ot ladan. But, ou ka di si w alèji avèk tèl lwil, pa met tèl lwil pou ou. E gon beurre capillaire ke y ap travay sou li. Mwen teste l deja. E m ap ban nou videyo sa byento. Men, pwodui skincare ke mwen teste a, franchman, mwen renmen l, e m te travay sou li, se nòmal pou m renmen l tou, e m ap avèti nou dè mentnan ke li disponib sou kòmand nan Akira Boutique. Nan Akira Boutique w ap ka kòmande l. E nòmalman yo vini sou fòm de box, men si w vle pa inite w ap ka jwenn, se la box pour la fête des mères ke yo te prepare rapidman pou l te soti, men nou konnen avèk bagay livrezon e ot, gen anpil tan ki te fèt. E nòmalman m te panse m t ap resevwa petit box, petit box pour la fête des mères lan, men gon pwodui ke nou t ap pale de li, ke yo fè m surprise ki soti, e non an tou n ap wè poukisa. M montre nou. Voilà. Bon, m eseye fè thumbnail lan. Voilà, m pral montre nou tout pwodui ke m an patenarya ki nan box yo mentnan ki disponib. E sesi w ap ka jwenn box ou konsa si w vle fè manman w kado, si w vle fè madanm ou kado, si w vle fè mennaj ou kado, si w vle fè tèt ou kado. Paske gon bagay m wè ke m ap di chak tan sou Instagram mwen, m pa konnen si ou pran atansyon pou w tande l, se ke it's a good day to be yourself. Se yon bon jou pou ou menm. Se yon bon jou pou ou menm. Paske si ou pa ou menm, pèsòn p ap ou menm. Ou gen opòtinite pou ou menm, sa vle di se bon jou pou ou menm nan pou deside ou menm. Ok, la ban m prezante nou vrèman vrèman. Nan chak box ke y ap kòmande nòmalman ap genyen thank you card lan. Thank you card lan genyen. So, mèsi anpil Gridou paske yo bay prèske tout kominote m nan pousantaj sa. Ou genyen 10% kòd, ou genyen 10% off avèk yon kòd ki nan kòd lan sou pwochen kòmand ke w ap fè a. E premyeman, n ap kòmanse avèk sa, ki se Gridou Beauty Peau Douce Body Scrub. Voilà. Tout, prèske tout ti non ke tout pwodui yo genyen, se mwen ki bay yo. Se la ke ti touch crazy m nan antre nan pwodui moun yo. Peau Douce Body Scrub, voilà. Ki fèt a baz de truc naturel, huile naturelle, sucre naturel, bagay natirèl, nou konprann? Bagay natirèl sèlman. E franchman, yo mete lwil kokoye ladan, li gen lòt essential oil, li vrèman santi bon. E fò m fè yon videyo pou nou kote m ap teste tout an live avèk nou pou nou wè tout bagay. Paske franchman, m pa vle travay ankenn mak ke m pa renmen bagay yo, nou wè m pa janm prezante nou bagay epi m toujou onèt. So, body scrub lan. E ou menm si w vle gen body scrub pa w, ou ka di men kisa w vle ladan, men kisa w pa vle ladan. Se yon gran avantaj ke yo bay. Epi ou genyen ti dous, lip scrub, ti dous. Voilà. Se yon lip scrub ki fèt a baz de sik tou, parèyman. E gen pwodui natirèl, paske ou ka, you get it? Epi yo genyen spray a nan box lan, w ap jwenn spray an. Se yon rose water, yon pure rose water. M twouve ke yo fè l plen, yo te ka mete d'autres choses ladan pou yo te ka montre ke se rose water, but whatever. Se spray yo an, rose water an toner, ou flite, tch, lè w fin lave figi w le maten, ou tapote, le soir avant dormir. You got it, nou konn rose water, ki pwopriyete ke li genyen deja. E de lòt pwodui ke m pa t panse ki t ap gentan soti avan fèt de Nwèl lan, se Zazou. Nou konnen ti sè m nan rele Sara e mwen menm rele Zazou. Epi m t ap pale de sa, m t ap pale de sa avè yo, epi vwala, Zazou Shimmer Body Oil disponib. You shake it well before you use it. Epi ou pase li sou ou. Waw, koulè yo vrèman bèl. Se pa m yo ye, tout ti non yo, se mwen ki bay yo, tout konsepsyon de pwodui ki nan tèl bagay, tèl bagay, se mwen ki di men sa m vle, men sa m vle. Epi vwala, Gridou Beauty Cosmetic chwazi itilize konpozisyon m yo pou yo launche premye pwodui yo a e Akira Boutique ap vann tout, tout, tout. N ap gen tout disponib nan Akira Boutique epi box sa yo tou ap disponib. W ap di sa w vle nan box lan. Epi mwen menm, m ap prepare box yo pou nou. But sa se box ke yo te voye pou mwen, les produits ke m ap teste, m pa t achte yo. Men sa m pral fè pou Liss Family an, se ke an partenarya avèk Netibel, n ap prepare yon giveaway pou ou. E ladan w ap gen posiblite gen youn nan box pou la fête des mères lan k ap nan giveaway la. Sa vle di, rete branche sou Instagram mwen, byento n ap wè foto a ap soti kote m ap prezante nou e youn nan box ki disponib yo, youn nan box k ap disponib yo, e ke n ap gen chans pou n gen youn pou ou menm, pou manman w, pou madanm ou, pou mennaj ou, ap gen youn, w ap gen posiblite pou achte youn nan box sa yo. E byento, byento sou Akira n ap wè tout foto de pwodui m ap gen ki disponib yo, paske m ap ret tann otorizasyon de Goodou Beauty pou m gen foto yo, paske se yo menm ki ban m foto yo. Byento m ap ka fè foto pa m, men y ap ban m foto pa yo pou m te ka mete sou Akira Boutique, paske y ap sou Goodou Beauty tou. M pa konnen si Goodou Boutique e Goodou Beauty yo genyen pwodui pa yo nan lòt store ou autre, men je sais que Akira Boutique, tout sa, po dous, ti dous, zazou, tout, tout ap disponib, ap disponib sou Akira Boutique. Vwala, se yon gran risk ke m pran, se yon gran envestisman paske j'ai mis presque tous mes sous pou m achte stock sa. Paske pa vrèman gen Goodou Boutique pa an Ayiti. So, m pran yon gran risk, yon gran risk pou mwen antre nan cosmetic company bio sa. E vwala, m espere ke Liss Family an ap avè m, zanmi m yo ap avè m, fanmi m ap avè m, yo aksepte m, m gentan konnen manman m avè m, e manager m avè m de risk sa ke mwen pran. Men m ap ret tann sipò Liss Family an, m ap ret tann sipò kominote zanmi m, de nou menm k ap gade m la, pou siksè liy mwen an, po dous, ti dous avèk Zazou, silvouplè, silvouplè. M ap ret tann kòmann nou yo, voilà, là je suis prête, je sais pas, j'ai pris le risque, j'ai pris le risque sur vous. Alò, mwen espere ke n ap renmen konpozisyon pa m yo, avi pa m ki te genyen. E m genyen lòt bagay ke m ap resevwa ankò, paske m poko resevwa stock m gen pou m vann nan, sa se pa m nan. E ben, lè kòmand, m deja ouvè pou kòmand. Gen nimewo Akira Boutique ki disponib sou Akira Boutique sou Instagram nan. Epi pa bliye ap gen kòd promo ki disponib pou nou. Epi ap gen giveaway la k ap fèt avèk Netibel, ce genre de boucle d'oreille la ke m genyen e ki an vant sou Akira Boutique. So, prepare nou, prepare nou paske entrepreneur video pral soti byento. E espere ke n ap avè m nan jounen sa kote ke mwen vrèman reenvesti tous mes sous dans Akira Boutique e ke mwen lanse partenariat sa kote je suis l'ambassadrice de Goodou Beauty Cosmetics pour toute l'année 2020. Period. Voilà, m espere ke videyo a te fè nou plezi, m espere ke n ap kòmanse jounen sa avè m. E pa bliye ke mwen renmen nou anpil, pa bliye ke se jodi a se pi bon jou li ye pou te ka ou menm, paske si w pa ou menm, pèsòn pa pou menm. So be yourself, love yourself. Epi mwen renmen nou anpil, pran risk. Bon, si w pa vle pran de risk osi gran ke mwen, pran risk, men pa viv nan pè. E vwala, m espere ke nou te renmen videyo a. Si nou te renmen, pa bliye, on pouce vers le haut, kòmante, pataje, prepare nou pou giveaway la. E a trè vit pou yon lòt videyo. I love you, bisous, bisous. Bye!